Ou fè maladi sik? Men 5 manje ou dwe evite pou w kab pwoteje tèt ou. Pa bliye kenbe tèt ou an sante ak Jere Sante m. Like videyo a, pataje l avèk yon lòt zanmi ou konnen ki fè maladi sik oubyen tou yon lòt zanmi pou w ka ede l evite tonbe nan sa. Ann gade ansanm. Premye bagay la se bwason dous. Se bagay ki dous, ji dous yo. Tankou soda, energy drink, fanta, sesi sela. Non, ranplase yo pa dlo pito oubyen ji natirèl. Dezyèm bagay si w fè sik ou sipoze evite se gato ak bonbon. Tout sa ki dous, ki fèt ak farin blan, yo pa. Twazyèm bagay pou w evite si w fè sik pou w evite manje se bagay ki fri nan grès tankou vyann fri, poul ki fri nan grès, bannann fri, etc. Sa yo yo menm yo pa bon pou sik ou. Y ap monte sik lan nan san w rapid. Katriyèm gwoup bagay ou sipoze evite si w fè sik, ou sipoze evite manje, se bagay ki fèt ak farin blan. Pen blan, spageti, diri blan, sa yo pa sipoze ap plede manje yo. Chwazi sa ki gen fib pito, tankou ble, tankou may moulen, tankou di, bagay sa m pa janm ka di may moulen byen non, na eskize m. Tankou diri jòn, ou kab manje diri jòn, ok. Men evite farin, farin, farin blan an, farin Frans lan. Tip de farin, farin mayi, sa yo k ap ede w. Men evite bagay ki fèt a farin, a baz de farin blan. Spaghetti a ankò, evite l. Ou fè sik, ou renmen sereyal, ou renmen manje sereyal ki dous, sereyal koulè, sesi sela, evite sa yo. Sa yo pa bon pou sante w. Ok, yo pa bon pou sik la, y ap monte nivo sik la nan san w byen rapid. Chwazi avwàn pito. Avwàn ya, l ap diminye nivo sik la nan san w. Ou kab fè plizyè bagay avè l, ou kab fè granola, ou kab fè plizyè manje ansanm avè l. Bon, mwen gen de lè m anvi fè avwàn a sòs pwa wi, franchman. M anvi fè sòs pwa pou m kwit avwàn nan kòmsi se yon diri pou m manje l. Evite sa yo, mete avwàn nan alimantasyon w pito, ou menm ki fè sik. Ou menm ki fè sik, e menm si w pa ta fè sik, tout tan w ka evite manje sa yo, evite yo, chwazi opsyon ki pi natirèl. Pa bliye, sante w se priyorite w. Kenbe tèt ou an sante ak Jere Sante m. Mèsi avè w ki te gade videyo a jiska lafen. N ap wè w ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Bye!